Hey, Dema, sa w ap fè la? Rèv ou se tras pye avni w. Men rèv pa w pa rèv pa m, rèv pa m pa rèv pa w. Ki kote rèv ou ap mennen w? Chak moun gen yon rèv k ap mennen yo nan Kanaan ou nan dezè a. Si ou byen chwazi, ou va doktè a. Nan je yo va seche dlo. Chak moun gen yon rèv k ap mennen yo nan Kanaan ou nan dezè a. Si ou byen chwazi, ou va doktè a. Nan je yo va seche dlo. Nan je yo va seche dlo. Pou yo va seche dlo. Lè y ap soufri, nan je yo va seche dlo. Nan je yo va seche dlo. Pou yo va seche dlo. Lè y ap kriye, nan je yo va seche dlo. Chak moun gen yon rèv k ap mennen yo nan Kanaan ou nan dezè a. Si ou byen chwazi, ou va doktè a. Nan je yo va seche dlo. Chak moun gen yon rèv k ap mennen yo nan Kanaan ou nan dezè a. Si ou byen chwazi, ou va doktè a. Nan je yo va seche dlo. Nan je yo va seche dlo. Pou yo va seche dlo. Lè y ap soufri, nan je yo va seche dlo. Nan je yo va seche dlo. Pou yo va seche dlo. Lè y ap kriye, nan je yo va seche dlo. Hey, Dema, sa w ap fè la? Nèg la wi. Hey! Lè moun pa la se gwo koze wi. Malgre m kite yon batra pase la pou l netwaye kalalou mwen. Gade, gade. Men zèb fin pran, ki pran mezi kalalou yo wi. Pandan ke nèg la detanzantan ou wè l, l ap di w wi, li fè travay pou ba l kòb. Gade. Yonn pran kalalou yo epi pil zèb, wè. Kòman bagay sa yo pral fè donnen la? Hein? Depi w tande zèb la fin wo la konsa se bwè l bwè kalalou. Gade, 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 gade. Nèg la gen kòb li wi. Nan men, talè lè w kanpe la w manke l dega la l pran gaz ou frekan w se tou se la. Hein? Men w te anba kalalou yo la, gade, gade, gade zèb. Ah. Chè. E sa k fè m deside konsa m pa ka rete chita lavil la. M gen vye jaden m andeyò, fò m vini vin regle afè m. Hein? Kounye a gade tan an bon kalalou men kounye a kalalou ap pete boujon tèlman anba kalalou a pa pwòp vye zèb vye zèb anpeche yo. Gade koze mesye m panse m ap vin jwenn ti kalalou lè m prale la m pote omwen Zòbòt ap fè ti legim. Men ni, kounye a la ki sa m pral jwenn la wè. Ata mayi l plante 2 pye mayi. 2 pye mayi. Antouka, m pral anba pou m wè ki sa fè. Paske tè anba m te di w se kle mayo mwen, lapli ap tonbe, zèb la ap moute. Men kalalou a m konn jwenn, chak lè m plante m konn jwenn ki nenpòt 5 a 10 panye m pote nan mache. Men ane sa la ata 3 panye m pa kwè kalalou ap ban m. Zèb detounen nou. Gade koze, wè. Bon, m bannann yo la a. Antouka m pral di Itine, m p ap ka stab lavil la. M ap fè ale vini paske se mwen ki pou pran swen jaden. Tèlman li pa vle ke m vini, andeyò pa bon, andeyò pa bon. E pa m vin la, m pa tande anyen. Se vre li pa bon, men e pa tou kout lè. Bègòm! Bègòm! Se kòmsi se yon zanmi m li ye. Patnè e zanmi m li ye, jan m fin esplike w bagay la avè l, misye e zanmi m li ye. E misye ap esplike m kòmsi kijan yon moun nòmalman ta sipoze konpòte l anvè yon fi ki jalou anpil. Te konn pran egzanp, ou jalou anpil, epi w ap fè jalou madanm ou, vire tounen w ap fè jalou nenpòt ti bagay, w ap fè jalouzi, ou konprann. Ou ka toujou vin jwenn mwen pou mande m yon konsèy, kijan m ta, kòmsi kijan pou fè pou pa fè jalou ankò menm. Ou konprann? Sa vle di se jis yon konsèy, e m bezwen, jan misye vin esplike m bagay la, misye vin mande m konsèy la, mwen menm ki kòmsi m pa wè kijan m te ka ba l konsèy la, m vin mande w antanke zanmi m pou w ka di m kijan, ou konprann, m dwe bay misye konsèy la, ou konprann? Lojik a m konprann li. Fi a se fi pa w li ye, avan tou se tèt ou. Ok? Se fè tèt ou konfyans e moun nan tou fè l konfyans. Pou viv byen, ou gentan chwazi moun nan pou viv avèk li. Se bay moun nan libète l. Se pa pran l kwense l, mete l yon kote ap siveye l, si l gon bagay pou l fè, pou l pa fè l. Ou ka toujou dyaloge avèk moun nan. Bay moun nan de chemen pa w, li menm tou, lè l ap pale ou kapab atire sa k gen lakay li. Sa ki bon an, ou ka ogmante l. Paske se gason l ye. Se ou ki te chwazi w renmen l. E li menm tou li vin renmen w ke l reponn avèk ou. Ok. Jalouzi, pa gon moun ki pa jalou. Madanm ou se madanm pa w. E li menm tou, l ap toujou fè jalou. Paske se renmen l renmen w. Paske li mache. Okenn bagay pa akonpanye. E byen avèk mal yo toujou akonpanye. Si w renmen moun nan, se pou w fè jalouzi pou li. Men moralman, se ou menm ki pral oblije kontwole jalouzi ke w ap fè pou li a. Atansyon, paske se 50-50 li ye, moun nan se pa timoun li ye. Konprann? Se pa pou di w ap fè jalouzi pou l met moun nan nan ti soulye l, li pa alèz, li pa. Konprann? Moun nan se ba l, se ba l libète l, fè l konfyans. Ou gen dwa deyò, lè w ap fè yon jalouzi pou yon fi, ou andikape vi w menm. Konprann? Paske w ap imajine pandan w pa la, kisa moun nan. Se pa sa. Konprann? Fi a ou gen, se plis konfyans de li menm. Li menm avèk pwòp tèt li ke l gentan konnen ki mari l gen nan men l. E nan moman lè w pran fi a ou mete l nan ti soulye l, si l pa t gen yon bagay pou l te fè, ou vin kwense l twòp, w ap wè se nan moman sa li ka eksite pou l fè bagay ke w pa renmen. Ou rann ke li vin pa alèz. Tout sa w di yo m tande yo e mwen w pale pawòl lò. Sa vle di sa yo m dwe met aksan sou yo. M ap di misye sa, epi misye ap konprann. Ou mèt fè m konfyans. M pral di misye men tout sa m jwenn e m te gentan kòmanse di misye kòmsi fò l met chanjman lakay li, fò l fè fi a konfyans tou. Men m te twouve pawòl mwen yo pa t ase, m te oblije vin jwenn yon patnè m pou m pran ti konsèy nan men l pou m ka bay misye. Ok? Paske misye jalou anpil menn. Nou wè nan je. Mèsi menn. Mèsi. Mèsi pou konsèy la. M kontan gen, ok? Pa gen pwoblèm. Anpil respè, atis. Anfòm, patnè. Ok, mwen m poze m la menm. Respè, ok. Ok. N ap wè. Alright. Di m yon gwo bagay la, wi. Fè l konfyans. Antouka, m ap tann madanm mwen vin fè ti pale avè l. E m pral montre l ke m ap fè l konfyans. Monchè, fò m bay bègòm premye kiyè. Paske si se te li l t ap ban m. Li t ap rele m pou l ban m premye kiyè. E pa menm sa ou ka avè w la wi. M ap plede rele misye pou m bay misye yon ble, misye toujou. Ale monchè, m pa ka ye avè l. Se bon, w ap soti pou m ba w ble ou vle m ap mache. Men, m ap fè vin manje tout devan. Ou pa wè nan ki bagay yo vann yo. M pa t ap manje ladan l non. Paske bagay sa yo pa bon. Anben bon pa bon e sa k ladann nan k bon menm. Ou gentan fè manje pi fò wi. Mesye. E manje plis renmen ou wè la wi. Manje non, manje, manje vit, manje vit avèk yo. Li bon wi. E pa janm moun ap manje di, di, di. Wi. Sa manje la? Kote, kote, kote jwenn sa? Achte m achte l, kòb pa m te kite pou mwen m achte l pou ou. manje pou nou bay bèl granmèsi. Kon pa manje, ebyen nou menm dat n ap vale bagay moun anndan la. Epi kousen pa bon ki kite la. Epi ou achte, ou pot bay misye. Kiyès moun te pote bay ou menm? Ou menm ou te pote bay? Sa n ap vale yo, se nou ki te bay yo. Ou menm ki te bay sa n ap vale yo ou menm. Men bon, manje ba la vit. M wè w ap okipe misye. Manje ba yo vit pou vin lave sa. Wè, misye pa konn ou pran pou fò, pou mwen, fò konprann. Ou konsome pase ki ou menm? Ou konsome pase ki? Mwen si w pa konsome, y ap fout ou kout pwen, tande. Bon, bay misye kou ankò, bay kou ankò. Bon, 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 bon. Sa e pa ou kapon, ou kapon. E pa kapon non, m pa vle bay misye kou pou m ap goumen kay tonton m non. Sa ap fini wi. Li pa fini. Sa ap fini. Li pa fini. Sa ap fini. Vin non, vin non. Non, kite misye. Kite misye. Kite. M ap pran tande. M ap pran kèk. M ap pran. M ap pran so. M ap so. M pa fout ou sa, visye. Li fèb wi. Depi lè m te fin fout li so a, m fout li kèk kout pye a. Li te bat misye? Ah! Fè dyòl misye santi a kayòt wi. Fout mwen yon bèl dlo nan tèt. Ah, ou twò kapon menm. Non, e vle m pa vle batay a misye kay. Lè m pa fè m pa jwe non. M wè sa, wi, ou gentan ap frape misye. Non, ou pa yon ta bon frap. Lave misye, lave misye, ban m ban m. Kèt mesye. Fi sa tèlman byen pale avè m la menn. Pito. Di m fè moun nan konfyans. M jis fè l konfyans m fini. Oh. Cheri. Cheri lou. Kote ou sòti? M pa sòti maten an non. Travay t ap pou m fè maten an la. Move tan fè m pa fè travay la. M sot achte la pou jis m ka fè yon bagay pou ou la wi. E vre? M panse m t ap vin la m pa t avè w wi. M pa sòti. Ebyen m ap vini. M pral depoze bagay yo. Ale. Ouff! Telefòn li la. Telefòn li pa gen kòd menm. Cheri! Cheri! Telefòn nan sone wi. Oh, cheri mwen apèl pou ou. A e pòtab li rele wi. Ah cheri, pa gen pwoblèm pou moun rele m telefòn mwen sone. Non cheri. Non. Mwen apèl ou, mwen apèl ou. Oh cheri, m pa gen anyen, m sere telefòn nan. Se pa moun ki bezwen w, mwen apèl la. Ou te ka dekwoche. Ban m di w cheri, sa e pòtab li ye. Moun gade, li pa sèvi a de, se pòtab li rele. Ou wè telefòn mwen pa. Wi alo Bonjour Yes Oh Darline kòman w ye la kouzin? Ah m pa pli mal m anfòm non m te dèyè a telefòn nan t ap sone m pat enhen Ah ok kòman lòt moun yo yo byen? Ya mwen avèk mari m nan la wi m pa konnen kòman sa ye Ok m ap pase w. Alo. M anfòm, m anfòm. E ou menm? A, se byen sa. Tout moun anfòm? Trè byen. M kontan tande w wi. Enben oke cheri. Yon lòt fwa? Dakò, m ap pase w madam nan. Oke, pòte w byen. Kouz. Enhen, m pral kote w. Enhen, m ap pale yon bagay avèk mari m nan la. M a rele w. Enben dakò. Mèsi pou apèl la. Ya cheri. M pa wè pwoblèm nan kòmsi pou telefòn mwen ta la pou l sone pou m pa ka dekwoche l. Mwen menm tou m panse si telefòn ou an si l ap sone mwen menm tou m ka toujou dekwoche l. Hein? Cheri, sa rele pòtab. Ah cheri, pòtab lan. M ka konprann ou ka otorize m pran apèl ou. Ya. Mwen menm, m gen dwa pa vle pran l. Ou konprann? Paske se yon sèl moun ki ka itilize l. Men cheri, nou fè yon sèl kounye a. M pa gen pwoblèm a sa. Nou fè yon sèl. Sa vle di, telefòn mwen te gen dwa ap sone epi m te gen dwa pa t la tou epi. fòk ou ka dekwoche l jis pou konnen kisa moun nan genyen. Cheri, ban m di w, ou wè kote w ap gen aksè sou kanè m, paske n ap gen yon sèl kanè, ou p ap, kòmsi m p ap ka gen aksè sou telefòn ou. Paske li rele pòtab. M pa wè pwoblèm nan, cheri. M pa di gen pwoblèm. Paske m te gen dwa ap dòmi, moun nan bezwen m ijan, telefòn nan ap sone. M ap rele w. Ah cheri, sa ou pa ta bezwen deranje m pou sa. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. Enben oke cheri, Kòm w ap degaje w anndan an, mwen m ap pran ti van la. Enben oke cheri. Oke baby. Dakò. Poze. Pòtab rete pòtab monchè. Di mwen m sèlman gen aksè a pòtab mwen, m pa gen pwoblèm ou ka pran pa m nan men pa w la m pa gen dwa pran l. Rèv ou se tras pye avni w. Men rèv pa w pa rèv pa m, rèv pa m pa rèv pa w. Ki kote rèv ou ap mennen w? Chak moun gen yon rèv k ap mennen yo. Wi. Oh! Bonjour! Kòman w ye? Lontan m pa wè w. Ah, lontan sa nou pa wè. Mezanmi, depi lè papa vin mouri a, m pa gen kontwòl ou menm non. Ah, ou konnen nèg bizi. Nou pa yo tèlman bizi la menm. Vin non, vin non, vin al chita. Ok, dakò. Se nan telefòn sèlman nou pale. Yeah, nou pa gen okenn pwoblèm non. So, Kòman w ye? Ah, nou la. Ou konnen. N ap bouje avèk lekòl nou epi nou prèske fin tèmine. Sa byen, ou konnen ke bon, granmoun nan te fin ale, ou konnen ou mal tounen, ou menm fò w pran tout responsablite pa w. Wi, se sa l ye, wi. E apre sa, kòman, sa ki gen de nouvo? Bon, pa vrèman gen yon bagay de nouvo non, men sèlman n ap bat pou nou wè si nou ka tèmine epi si nou jwenn yon degaje. Apre sa, nou gen yon mennaj, menm ke nou pako marye, men nou gen pwojè. Bon, ok. Sa, ki aktivite sa mennaj la fè menm? Bon, pandan m wè w la la tou, m pa konnen, m ap tou pwofite fè yon demann. M pa konnen si m ap bon non, men m ap fè l kanmenm. Li p ap travay, men m bezwen pou l ap travay. Paske si w gen yon moun l ap travay, l ap itil ou pi byen, ou pa konprann. Li lekòl tou, men si l ap travay, l ap bon pou li, m pa konnen si w ka fè m jwenn yon djòb pou li, ou pa konprann. Bon, ou konnen trè byen, lepè a se te bon patnè m li te ye. Wi, m konn sa. Depi l pa la, tout sa l te ka fè, mwen menm oblije, mwen eseye fè l. Paske li te, misye te vrèman, nou te vrèman alèz. Yon sèl sa m te ka fè pou ou, bon, se sou, oh, wow. Se nan dwàn nan sèlman m te ka lage misye pou ou. Vrèman? Yeah. Ou panse la, Oh, m t ap kontan anpil. Se la, se la, mwen te, paske si m lage misye la, bon, m kwè ke, bon. At least li ka pran plas papa ki pa la, m kapab viv byen. M t ap byen kontan zanmi m. Li p ap gen pwoblèm. M t ap byen kontan wi. Men pa gen pwoblèm non, ou konnen mwen se wi non m gen, depi m di w m ap fè yon bagay, m ap wè si m ka fè, m ka rezoud sa pou ou. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi davans. Enben non, pa gen okenn pwoblèm. Apre sa, m pa konnen pandan w lòt bò a si w konn pale avèk frè m nan. Yeah, nou pale avèl trè souvan wi. Ah ok. Nou toujou pale. Ou konnen m pa ka lage non. Se sa l ye. Se sa l ye, wi. Ebyen ok. Zòbòt! Zòbòt! Oi! Kiyès ki zòbòt la? Oi! Matant Zòbòt! Dema m pa di w twò fwonte Dema. Non! M ap vini la. Oh! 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 Ti sa chanje dèy. Apa w vire kabann nan? Ou gen fizik? Dema m pa nan kaka avè w tande. Kabann konn rete yon sèl pozisyon nan kay. Oh oh. Jera, Jera, Jera ap vin sove. Eh! Eh! Sa w la? Sa w konnen m vin di w la matant? Sa w vin di? Tout lari a nèt ap pale de Jera. Jera fò, Jera fò, Jera fò lekòl. Wè, jan m wè Jera ye a, Jera ka premye lekòl li a wi. Enben, Jera menm wi k ap premye. Enben, ki kote Jera? Bon, pwofesè a di konsa, moun ki premye a l ap ba l yon kado wi. Jera deja pran prim sa. Jera pran plim sa nèt. E pa plim Dema, e pa plim, se prim. Prim e sa m ap di. Prim, e pa plim. Jera pran l. Epi, ki kote Jera pran fò sa a? Gade pou wè byen pou wè ki bò li pran l. Tonton m lèd, depi lèd la tou sòt. Ou pa wè se sou bò, se bò kote m Jera pran fò a? Wi, sa Sa Tine te konnen? Tine pa konn anyen, Kalabwa pa konn anyen. Oh, bèl bò. Kiyès ki envite misye la? Ah, li ka vini, Dema o. Kiyès ki envite l? E pa paske mwen, jan m tande w ap pale a, fò di se moun ki nan kòt. Ki yo voye matant mwen ya? Ah, ou konnen Dema fwonte li ye? Mwen menm se Epi, e pa tout bagay pou bay pou mwen jòl ladan, tande. Lè moun ap fout pale, ap fout pati. Fò w aprann tou, lè se avèk moun ou rete, fò w konn kijan pou w pale a moun nan wi. Wi, sa l di w la, se sa wi. Ou an gran, ou an gran. Kan yo mete w deyò, wa met dlo nan je. Wi, kan yo mete deyò. Desann, vit desann. Ann ale la. Mache ou menm. Bon, paske mande mwen sèvis la vrèman, se ak tout kè m pou m ta rann li vrèman. Bebe a pa pale anpil, men se mennaj, si se nan mari li. Pase mennaj la kounya mennaj la plen lòt fi nan lari a. Li pa menm konn si nèg la vrèman renmen l vrèman. Lè w pran l mal lage l nan djòb la la pou li, li pral travay se pou lòt fi li pral travay, petèt li pap menm okipe l vrèman avèk kòb la l ap fè yo. Anfèt, m pral chita m ap reflechi pou m konn kisa m ap fè egzakteman. Bonswa. Oh! Ou fè m sote la wi, kòman w ye? Mwen byen. Ki bon van? Jessica t voye m kote w. Oh oh! Depi kote l m prale la wi. Vre? Humm. Ba li sa pou mwen, di l konsa ke m mete tout bagay yo ladan l. La rele m tande. Enben dakò, m ap di sa pou ou. Ok. Sa sèlman m te ka fè m wè w la. Wi, mwen menm mwen salye w tou wi. Ok, wa salye l mwen tou. Dakò. Bon, kounye a la, m ap tou ale kot zòrèt la. Yon fwa. Ou soumoun anpil. E bon, kiyès ou ye? Kiyès ou ye menm? Kiyès m ye? Ou pa konn kiyès m ye? Nèg ki abitye bat ou tout tan an. Nèg ki konn bat mwen tout tan? Wi, wi. M p ap okipe w. Ti mal, ti mal ou ye. Si m okipe w, m ka fout tchwe w. Wè. Ou tande l di ti mal ou ye? Chak pran m pran l, chak pran m pran l, fini m fini avè l. Bon, mesye, m konnen zanmi nou ye. Bon, si m okipe bouch misye, m tchwe l wi. Bon, mwen. Bon, sa nou gen nou toujou ap goumen konsa? Sa bagay ki moute nèg la, m regrèt wi. M pa fout kite. Ou regrèt. Li fout rete nan lari menm. Epi se moun m pou fè tèlman m pran m fè djòl li santi a kalòt, m fin fè l pi lèd ke jan l lèd la wi. Men fòm kite bay sa mezanmi. Ou pa ka di se gouvènman avèk Ayiti. Lè w wè yo, lè w wè yo prè, lwen yo toujou di w konsa, oh yo pa byen, yo pa byen. Epi kou w wè yo prè, de bon zanmi. Pa okipe yo non. Miche, pa okipe miche. Ou pa menm ka okipe nou. Li tou fè menm, li tou. Li pa menm ka fè m tande. Manyen non. Manyen. Li gentan fè. Manyen. Li gentan fè. E pou te manyen. Men, men manyen. Wè li pa, wè li. Menm manyen. Li pa menm, li pa menm. Se sa wi. Ou pa wè ki tan koze w. Menm manyen. Ou pa wè. Kounya mwen konnen m ka rantre nan koze nou. M ap fout sou ou kanmenm. Kounya la mwen ka rantre nan koze nou. W ap tchwe m, presyon, presyon. W ap tchwe m. Presyon ka tchwe m, mwen ka tchwe w. Anben nou pa bezwen goumen, nou pa bezwen goumen. Nou pa bezwen goumen mesye, ok? Nou pa bezwen goumen. Kote w wè la, Jera deja premye. Se e fò si Jera ta premye lekòl la. Nan tout bèf Tine gen andeyò yo m ap fè Tine ban m on ti bèf pou m bay Jera. Se on ti bèf pou m bay Jera. Manmi Zòbòt? Wi? Ou la? M la, pòt la ouvè wi. Oh. Pitit Kòman w ye? Mwen byen, kòman w ye la? M pa menm wè si pòt la te ouvè non. Pòt la ouvè. Kòman sante a ye? Ah, ou konnen m pa pi mal non. Genlè w poukont ou la? Ah, m poukont mwen la pitit mwen, tout moun pati. Mesye, kot bègòm? Bègòm nan lari, Dema nan lari. Tèt chaje. Ou konnen ti mesye sa yo tèt chaje yo ye pitit. Mwen m te gen yon bagay pou m te pot ba yon moun, m te gen yon bagay m t ap pot pou ou tou epi. Pou mwen wi. Wi. Ou konnen rès bagay bwat yo manman m te voye a? Ah ok, ok. Kounye a la, pa gen enterè pou m kite yo anndan, m di ban m pote pou ou, pou ou la. Pou mwen Michou, non pa bezwen enkyete w pitit mwen. Oh. Non pa bezwen enkyete w. M pa ka kite bagay yo anndan e gate yo pral gate, gade. Bagay se, ah non pitit mwen pa bezwen enkyete w. Oh, e bon wap fè yo nan pati pou mete. Ou pa ka pote yo pou mwen Michou. Lòt bò a gen yo si manman m ka voye tout sa yo ban mwen paske gen yo poukisa a. Oh! Men, ah pitit mwen pa bezwen, pa bezwen. Ah pa fè m wont m pral tounen avè yo. Se pa wont pitit fi m, se pa wont. Manmi se mwen k ba ou yo wi, mwen k ba ou yo. Mwen k ba ou yo. Ou wè sa, m gentan wè l ap fè w byen. Kounya la Michou ou vin fè m wont la wi. Wont pou kisa? Oh. Men. Ou pa bezwen tout bagay sa yo. Mayo sa bègòm t ap bay li wi. Bègòm pa la? Bègòm pa la, bègòm soti ansanm avèk. Ebyen ba li l pou mwen. Ba li l pou mwen. Adje. Mwen mete la pa Enben, Michou, fò m ta mezire rad yo. Si yo bon pou mwen, ok. A tout deodoran sa. Apre sa, m gon bagay pou m pot pou Dema tou, sa pou Bègòm a pa pou Bègòm. Pa Dema, ma kote l vini apre. M pa konnen si Bègòm gen bagay pou l mete rad li. Ou ta bay valiz la pou mwen? Ban mwen non, m ap voye Bègòm lekòl, l ap byen al ka lekòl pou li avè l. Paske m wè se yon bèl bèg li ye. Wi, yon bèl bèg, wi. Sa se yon bèg etranje, wi, li byen fèt. Wi, wi. Tou kite m mezire rad yo devan w. Vini, vini, vini non. Yon mizè sa. Eh, m ap tann ou la. Ban m fè yon ti chita. Enben, ok. Mezanmi Michou! Oh mezanmi! Se pa pou m fè m jèn ankò. Sa se pa lè m te demwazèl wi, m te konn mete. Wè jan rad la bon pou ou byen chita sou. Hey, bon m poko tache. Epi ou pa t vle pran l. Mezanmi Michou! Sa ou pa bezwen nan tache rad la kont ou manmi zòbòt. Oh! Byen chita sou ou wi. Bagay Tine wè m la, Tine vole sou mwen wi. Jodi a la Sa w konnen, m ap. Pita la lè w fin benyen, mande Tine sòti. Rad sa se lè m pral nan antèman pou m mete l. Non, ou bon, ou ka fè ti sòti a pa pitimi. Men wi m ka sòti. Enben al mezire lòt la non. Mezanmi! E pa ti fre non. Mezanmi! Si, m pa vle kole non nan egzamen sa yo. Non, si m te pran. Ok, m ap debouye m kanmenm. Kounye a si Jera te la la menm, m ta byen, m ta byen pataje ide sa avèk misye. M si misye gon bagay li konnen, li ta ban mwen tou. Ou te gentan al lekòl? M pa t gentan al lekòl. M pa t gentan al lekòl. Kiyès ou di sa? Ou bliye lè m te kwaze w la? Ou di mwen w pa ko al lekòl? M pa t gentan, lè m te piti m pa t fè senkyèm A, senkyèm B. M pa t gentan, ou pa fè youn menm non. Non, mwen menm ki pa fè youn nan. Ou pa fè youn menm. Ou pa fè youn menm. Kaki. Pa non kaki, pa non kako. Enben, m te gentan ap avanse lwen lekòl la wi. Ki bò, nan ki klas? Nan klas 1. Nan klas 1. Nan klas 1. Ou pa konn anyen menm. Non, ou pa konn anyen. Ok, ok, m pral kole w, m pral kole w. Comment t'appelles-tu? Comment t'appelles-tu? Oh, sa di la? E sa m di la, sa m di la, sa m di la. Comment t'appelles-tu? Oh. Bagay fasil sa. Bagay fasil. Ou di konsa, comment t'appelles-tu a? Reponn, reponn. Woy. Woy. Comment t'appelles-tu? M te gentan, m gon pakèt kaye ki gen sa yo nèt ladan li. Ou gon pakèt kaye ki gen sa yo. Talè, talè. Talè, Tann. Li pa menm konnen non. E, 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 Chèlbè, Chèlbè, si yon moun ta wè w, li poze w kesyon, li di comment t'appelles-tu, sa l vle di w? Ou pa konn sa? Jan w frekan sa w pa konnen? Wi, se sa m ap di w wi, ou menm sa w t ap di? Non, lè moun nan di comment t'appelles-tu a, kisa w reponn ou menm? Kisa w reponn moun nan? T'appelles-tu a, li di t'appelles-tu a. Ou menm sa w t ap di? E non moun nan yo mande wi. Yo di kòman w rele, lè yo di comment t'appelles-tu, yo di kòman w rele. E men sa wi, men sa m di wi. Ou te konnen l? Jan w frekan sa w pa ka konnen? Sa m te di? Pipi a t ap, pipi a t ap tchwe m wi men. Pipi a t ap fini avè m wi. Pipi a t ap fini avè m wi. Li konnen m konnen la ou. Non, m pa, m pa reponn li wi. Li pa reponn li. Lè w tande moun nan di, kòman t'appelles-tu? Se non w wi. Se non w li mande w wi. Kòman w rele, sa di, kòman w rele? Se jan w te di la, ou bay kesyon jan w te di la, apre sa moun nan di kòman w rele? Epi w pa t ka reponn li tousuit? Non! Lè gade a m Ou ta gade nan kaye a? E pa nan kaye a. Si m gade kaye, si m gade kaye, nan kaye pa m gade. Ou konn li? Epi kounye a la ou menm, e si m ta konn yo tou? Ya, ya. E si moun nan, e lè moun nan di, moi aussi a. Moi aussi. E lè di moi aussi. Sa vle di moi aussi? Moi aussi. Moi aussi vle di je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. E pa tou prè yo, tou prè yo, wi. Aya! Se Hubert, se Hubert ki di sa. Se Hubert ki di sa. E tou prè yo, lè moun nan di, je t'aime, li di moi aussi, yo tou kole. Yo tou kole. Ah, se Hubert ki di, wi, li di, ou jwenn li. Li ka fè Wi. Wè, ou entèlijan, li ka fè joli, joli repons la. Wi, moi aussi vle di je t'aime. Men sa va. M te Ou gen dwa di, ou gen dwa di, je t'aime, li di moi aussi. Yo, sa yo, wè, yo zanmi. De mo sa yo zanmi, yo tou kole. Si moun nan di moi aussi, ou di je t'aime. Si moun nan di je t'aime, ou di moi aussi. Wi, m tande, m konn tande moun nan di sa. Wi, yo tou kole, zanmi yo ye, wi. Men mwen, wè, m p ap di l ankò. M te konnen wi, m te konnen sa w di a. Je t'aime nan, e moi aussi je t'aime nan. M te konnen wi. Wi, wi. Bon, e demwazèl jodi a jwèt pou ou wi la. E tout estrateji m fè, tout jènjan m met deyò, sa pa mache. M pral wè si p ap mache la. M pral wè si pral gen rebèl toujou la. Bon, m vle jodi a pou wè m nan lari a la pou ou pa kouri vin sou mwen. Ok. Asosye. Gad kòman misye. Men ou sa, m te ka fè w pi fò wi, nan ti sa m konnen yo. Ou pa respekte moun, ou pa respekte moun, ou angran. Oh oh, m gentan pran yon pakèt klas, m pran tab 2, m pran tab 2, m gentan rive nan. Ok, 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 ann ale, 2 fwa 1. 2 fwa 1? 2 fwa 1, ou mande la? M ap di l wi, m ap di l. 2 fwa 1, 2, 2 fwa 2, 4, 2 fwa 3, 6, 2 fwa 4, 8, 2 fwa 5, 10, 2 fwa 6, 12, 2 fwa. Konsa wi. M konnen, m konnen. Sa w di la? M konnen lèt wi, m di l wi. Ou di l, ou di l. 2 fwa 1, 2, 2 fwa 2, 4, 2 fwa 3, 6, 2 fwa 4, 8, 2 fwa 5, 10, 2 fwa 6, 12, 2 fwa 7, 14, 2 fwa 8, 16, 2 fwa 9, 18, 2 fwa 10, 20. Mwen kwè mwen. 2 fwa 1, 2, 2 fwa 2, 4, 2 fwa 3, 6, 2 fwa 4, 8, 2 fwa 5, 10, 2 fwa 6, 12. E konsa m konnen wi. M konnen rapid men m pa konnen lan. Ou pa konnen nan. E konsa yo di l wi. E nèg. Sa va? Sa w ap fè deyò a la? An, anyen non. Ti zo k ap vini kote m la di m peye taksi pou li, m sòti. Men ou pa t gen abitid kanpe la mòdyo nan lakou moun yo w ap voye li voye yo. Ah, papa. Sa w bezwen la frè? Non, m ka gade nan fas a papa. Ti zo k ap vini la di pou m peye taksi pou li, epi m kanpe tann li. Men papa, pa chode papa, lè ti zo vini la fè baryè a, pa chode papa. Ah, papa, yo ap tann ti zo non. Ou pa ka kanpe la devan baryè moun yo w ap voye yo nan lakou moun yo, sa w pèdi la? Sa w pèdi nan lakou moun yo w ap voye yo kounya? Hein? Papa mèt ale, m ap tann ti zo. Epi jan m wè stil ou ye a, gen moun ka konnen se vakabon, se vòlè w ye. Bon, moun nan ka toujou panse sa l vle de mwen, papa. Se vòlè, se ya, mouche. Si m ta bezwen vòlè, la m ta vin vòlè devan lakay mwen ankò. Men non, sa pa bon, monchè. Ou kanpe w ap voye je, voye je isi lakou moun yo. Sa w bezwen lakou moun yo, frè? M ap veye kot. Ebyen, pa rèd yo a yo, papa. Wi. M ba yo a. Ti zo m ap tann. Rèv ou se tras pye avni w. Men rèv pa w pa rèv pa m, rèv pa m pa rèv pa w. Ki kote rèv ou ap mennen w? Chak moun gen yon rèv k ap mennen yo nan Kanaan ou nan dezè a. Si ou byen chwazi ou va doktè a.